Hello tout moun, jodi a ankò mwen kontan pou mwen avèk nou nan yon lòt videyo. M konnen woutin nan te yon ti jan chanje avèk kolaborasyon ke m t ap fè avèk plizyè moun sou chèn nan. Donk nou vrèman, sa fè lontan m kwè m pa gen videyo kote m te poste chita la, pale ansanm avèk nou pou m pataje yon bagay oubyen yon enfòmasyon. Epi mwen ekskize m tou oprè de moun ki li blòg yo paske m kwè semèn pase a mwen pa t poste okenn atik sou blòg lan. Se sa k fè nan videyo jodi an mwen chwazi pale de woutin mwen, kisa m fè e pou m ekri sou blòg lan e ki preparasyon ki fèt avan ke mwen menm mwen ekri yon atik. Donk jodi an mwen pral pataje ekran e konpitè m avèk nou. Ok, laptop la la men se pa konsa m pral montre nou li non, m ap chanje, m ap switch ekran sou konpitè a pou m plizoumwen montre kisa e ke mwen menm mwen fè, ki preparasyon ke m fè e lè mwen pral poste yon atik. Donk, mwen pa vrèman ba nou pwosesis kòman pou yon moun gen yon blòg oubyen kòman pou li gen yon website pou l fè yon blòg ladan l. Koze sa m ap pale lè Gaël envite m ankò nan Koze Tech. Men, jodi an, mwen pral montre nou plizoumwen woutin mwen pou m ekri yon atik. Donk, ann kòmanse, plizoumwen sa m fè lè mwen pral prepare pou m ekri atik lan, mwen ale sou blòg la, e nan ka pa m nan se laudience.com, bien sûr. Epi mwen ka revize plizoumwen atik ke m te genyen deja yo. E gade si m gen lòt kòmantè, epi mwen reponn avèk moun ki te poste kòmantè. Answit, mwen ale sou pati kote ke mwen menm mwen ka ekri yon atik. An nou di jodi a, mwen pral pale de zafè moun ki chich. M entitile atik la konsa, men plizoumwen kisa m vle pale, se moun ki, tankou lè yo soti Ayiti epi yo vini la, y ap di moun konsa ke, oh, si moun nan di yo, sa w pote pou mwen, ou pa gen anyen Ayiti pou m pote pou ou non. Epi, donk, se plizoumwen konsa, mwen ba atik la yon tit, answit mwen panse avèk kisa m pral ekri, mezanmi, pou sa m mete tout ka sa yo la. Answit, jan m vle pou m kòmanse atik lan, se sa m chwazi. Aprè sa, si se yon atik m konnen ki pral vrèman deskriptif e ke m pral bezwen foto pou li, mwen ka ale sou, paske tout, mwen itilize yon telefòn Android epi mwen enstale aplikasyon Google Photo an. Donk, mwen ka ale sou aplikasyon an, mwen plizoumwen chèche, m pa vle monte foto yo la pou nou pa wè ki foto m genyen sou telefòn mwen oubyen sou konpitè mwen, donk m p ap monte li. Aprè sa, kisa m fè? Mwen, si m seleksyone plizyè foto, lè mwen chwazi pou m download li, l ap vini tankou sou yon fichye ki zipe. Aprè sa, mwen menm mwen jis ale nan fichye sa, epi mwen download foto yo, e ke m panse ke m ka itilize pou atik lan. Answit, lè m fin genyen foto yo, mwen gen yon lòt aplikasyon online ke mwen itilize. Sa li pèmèt mwen plizoumwen ajiste size imaj yo, paske lè w gen yon sit entènèt ou pa vle vrèman ap mete de imaj sou li ki lou. Pa egzanp, anpil moun pa rann yo kont de sa, men Facebook li menm li fè l otomatik pou ou, paske si w gen yon foto epi ou upload li, ou mete li sou Facebook, lè w pral, si w al download foto sa ankò, w ap gade, w ap wè, kalite imaj lan pa vrèman chanje, men size la pa menm. Donk, se konsa yo fè l pou pèmèt ke lè yon moun monte sou sit lan oubyen sou aplikasyon ke volim denfòmasyon ki genyen sou aplikasyon pa vrèman fè ke li menm li lou, li fè ke ou menm lè w al sou li ou pa ka vrèman telechaje anyen. Donk, se konsa sa fèt. Donk mwen menm, kòm mwen pa gon sistèm otomatize pou mwen, kòman m te ka di sa, resanse, non, pa resanse, non. Pou mwen vrèman diminye nan size imaj yo, sa ke m fè, mwen itilize sit sa, ki plizoumwen gratwi. Donk mwen ale, mwen pran yon foto sou sa te gen youn m t ap fè deja. Donk la, mwen pran yon foto sou, m pral seleksyone yon imaj sou konpitè a. E m kwè sa m te mete sou desktop mwen. M di, m te rele folder sa Kado Ayiti. M pa konnen. Nenpòt vye non m te bay bagay lan. An nou di konsa ke m ap pran imaj sa, epi m ap resize li. An nou wè ki size li avan. Bon, m pa gentan wè l, m gentan fèmen bagay lan. M fè kontinye, epi m konnen, pa egzanp, mwen menm, sa ki mache pou yon sit wèb, ou ta vle plizoumwen ke imaj w ap mete sou sit lan, li o plis 300 kilobyte. Donk sa mwen fè, mwen konvèti imaj lan lè m itilize website sa. Donk mwen ka chwazi, an nou di m mete l sou fit rezolisyon pou l ka fiks nan screen nan. Si m te vle, m te ka mete yon maksimòm de chaj ke m ta vle ke l t ap genyen. Donk, apre m fin fè sa, m fin konvèti imaj lan epi m chèche kote m ap sovgade l pou lè m pral, kankou wè lè m rekonvèti sa, nou wè size imaj lan avan, li p ap vrèman chanje anpil nan kalite an, men omwen ou pa bezwen ke imaj ou yo vrèman lou pou moun ki, pou lè yon moun ap eseye aksede avèk sit entènèt ou an, li pa vrèman bay moun nan pwoblèm pou l ap load oubyen pou l ap bay moun nan difikilte pou l aksede a li menm. Donk sa se yonn nan woutin yo. Answit, kisa m konn fè ankò? Mwen konnen sou kisa mwen pral ekri, sou de kisa m pral pale. Apre sa, m retounen vrèman nan, ban m al klike sou yon atik m te ekri deja pou m ka plizoumwen ba nou wè a kisa l sanble. Lè ke mwen menm, ki atik m te gen gen anpil foto? Èske sa te gen anpil foto? Kwak sa, nou wè sit la prèske parèt li vle lou ankò. Donk, tout imaj sa yo nou wè ke m mete sou yon atik, se pa pwosede sa ke m pase. Se swa m al pran l yon kote sou yon lòt website, m kwè sa sèlman imaj sa yo m te pran sou yon lòt website, men si imaj la se te yon bagay ki te pèsonèl, ki te nan telefòn mwen, donk m jis seleksyone l nan telefòn mwen, epi avan m ekri atik lan pou m poste. Answit, ki lòt woutin mwen fè ankò? M pa konnen kòman m te ka di sa, pale de predispozisyon despri mwen lè m pral ekri, m gentan 2 jou oubyen yon jou alavans mwen panse a kisa ke m pral ekri, men kisa m pral pataje avèk moun yo. Ou, paske chak moun gen woutin yo ki diferan, an nou pran lòt, an nou pran yon sit pa egzanp m konn li, m konn li Pye Poudre, pyepoudre.com. Bon, m gen pou m envite li sou chèn mwen an pou n pale, petèt m ap poze l kesyon sa. Men pa egzanp, pou m li, m kwè l genyen anpil foto tou, gade. Kòm se yon sit kote ke li vrèman pale de aktivite vwayaj li. Donk m gen pou m mande l woutin li, èske sou platfòm pa li a ke li menm li itilize, èske li oblije konvèti foto l yo, èske sa pa bay sit li an pwoblèm, li pa fè sit lan lou pou lè moun ap aksede a li menm. Sa vrèman gen de foto, men m kwè l gon pati nan sit lan se foto sèlman ki genyen. Tankou si m al la, nou wè, valè albòm foto, foto, foto ki genyen. Donk fò m mande l èske sou, paske m ka wè, m konnen ke li itilize yon platfòm ki diferan avèk pa m lan. Pa egzanp, yon lòt sit m konn ale sou li ankò, yon lòt blòg ke m konn li, e Kòman l rele? M kwè se pa Loritz la m konn li. Vwala. Mwen konn li blòg sa anpil tou. Moun sa pa kont, li pa vrèman mete anpil foto, li plis genyen e li gen anpil tèks. Ok, m konn byen li tèks sa yo fè m ri anpil paske pafwa se istwa damou, pafwa bagay la gon ekip drama ladan li. Se yon otè ke m byen renmen lè l ap ekri. Se Loritz Vernet. Donk, m kwè istwa de kondane sa a, n a li istwa a pou kont nou. M pa pral fè kòmantè sou sa. Donk, nou wè sa se yon volim tèks ki vrèman pa genyen anpil imaj. E, donk, kòmsi woutin otè sa li menm nan, woutin blogè sa li menm nan, li ka diferan de woutin pa m, ki vrèman lè m pral poste, ki vrèman pran tan pou m poste anpil imaj, anpil foto, ou dimwens menm jan avèk Yves Marie nan Pye Poudre ki poste tou anpil foto, paske sa l ap pale an vrèman. Li vle fè w viv eksperyans lan, donk li pataje foto. Se mwen menm, mwen menm tou se sa m fè tou. Lè m anvi fè w viv menm eksperyans avè m, donk m vrèman pataje anpil foto. Sinon, answit woutin pou mete videyo a diferan. Li diferan, sa depan de ki platfòm ke w ap itilize. Pa egzanp, nan platfòm pa m nan, mwen plis kapab entegre yon videyo ki te sou YouTube oubyen ki te sou, kòman rele lòt bagay sa la? Vimeo, m toujou bliye non bagay sa. Donk m ka entegre videyo ki nan bagay sa yo sou platfòm nan. Pa kont, se anpil, kòman m te ka di sa? Anpil lòt pwosesis pou m ta fè, pou m ta mete videyo sou platfòm nan. Donk, an gwo, ide an se ke montre w ke ou menm ki ap li blòg on moun, se anpil sakrifis oubyen anpil tan, anpil enèji moun nan pran avan ke li pòte, li pataje enfòmasyon ke li pataje ansanm avèk ou. Donk se pa kòmsi m te ka di moun nan jis rete li chita, 1, 2, 3, li pran laptop li epi li tonbe ekri, li pa vrèman gon travay pèsonèl, gon woutin ki fèt, vrèman gon dispozisyon despri, epi vrèman gon lòt travay ke otè la li menm nan li fè an paralèl avan ke ou menm ou wè blòg sa prezante devan w, ou ka fè, pa egzanp, an nou di sa ke ou menm ou parèt sou yon blòg yon moun ou li nan 10 minit, 15 minit, li ka se yon travay de 30 a 40 minit oubyen inèdtan, pafwa dezèdtan, sa pral depann de ki atik m ap ekri, konbyen foto m te genyen, oubyen si m ap reflechi, m ap di, oh, kot foto sa te ye, m pral di tèl bagay nan blòg la, ou kwè m pa t gen yon foto ki te gen rapò avèk sa. Donk li vrèman diferan, woutin moun ki ekri blòg yo varye. Sa depan de kisa otè la prezante. Tankou mwen menm ki pataje anpil eksperyans pèsonèl, Yves Marie nan Pye Poudre ki pataje anpil eksperyans pèsonèl, nou bezwen kòmsi foto pou nou ilistre sa nou di oubyen pou nou fè moun nan viv evènman ki ka diferan petèt de Loritz ki fè, ki vrèman, m te ka di ki pataje enfòmasyon, donk tankou se lè w t ap li yon liv woman, ok, gen anpil nan atik sou blòg li yo ki konsa. Apre sa, ki egzanp yon lòt blòg? Blòg sa m fenk kòmanse li l, m fenk ale sou li, li rele Noir de la Tour, m panse. Noirdelatour.com, ban m wè. Ok. Donk moun sa li menm nan se yon moun ki fè freelancing, men ofèt li gen yon blòg, yon website kote ke li ekri tou. Li ekri, men m konnen, e si nou te gade epizòd Koze Tech lan dènyè fwa, n ap wè ke Gaël t ap pale avèk Kelly. Donk Kelly se li menm ki dèyè sit web sa. E m kwè ke li menm li itilize menm platfòm WordPress avè m paske, yeah, m ka di sa. Paske plizoumwen m konnen lè m sou fòma WordPress lan. Donk nou wè moun sa, non sèlman se travay li, plis li mete anpil foto, paske m kwè se yon fotograf li ye, ofèt. Donk, blòg yo varye, woutin moun nan ap varye, sa pral depann de kisa l vle ekri, de sou kisa l vle pale. Men menm mwen bay woutin mwen se kisa mwen prepare foto. I mean, avan menm ke m prepare foto, m prepare sou kisa m pral ekri. Gen de lè se foto yo ke m wè avan ki enspire m, ki di m konsa, ok, ou gen tèl foto la, ou ka pataje tèl atik. Paske m se yon moun, m chaje foto. Se pou sa m enstale Google Drive sou, non, telefòn sa vini avèk Google Drive, men lè m te gen iPhone, m te toujou enstale Google Drive paske m toujou ap pran foto, m toujou ap fè foto. Pou sa, atik yo m ke m ekri sou New York yo, m te vrèman gen anpil foto sou New York, men pa kont, poutèt gen lòt moun ki nan foto yo, mwen pa t vrèman pataje anpil foto. Men, telefòn mwen chaje foto sou tout kalite evènman, tout kote m pase, chak bagay ki fèt, m toujou dokimante avèk foto. Donk, mwen gen anpil foto. Si m ekri yon atik la, se pa foto m ap manke pou m poste ladan l, se petèt vi prive moun m ap respekte, paske pafwa m konn pa fè foto yo pou kont mwen oubyen konn gen lòt moun ki ladan l ki fè m pa montre. Donk, ofèt, sa m fè nan woutin mwen, mwen prepare foto, mwen panse a kisa m pral ekri. Donk, pafwa sa m pral ekri a enspire m pou m al chèche foto. Li konn fèt alenvès tou, foto konn enspire m pou m al ekri sou yon bagay. Answit, lè m pral ekri, li ka pran m yon inèdtan, dezèdtan, twazèdtan menm, sa pral depann, pou mwen ka fini atik lan, prepare l, fè tout bagay prezantab. Epi, twazyèm bagay ke m fè, se, jan m te di nou an, se konvèti imaj lan pou m ka mete sou sit lan pou fè ke sit lan pa lou. Men, m pa vrèman gen anpil atik ki entegre videyo, men si pou mwen t ap entegre videyo nan atik yo, mwen konnen ke fò m ta prepare videyo sa anvan. Donk, swa poste l sou YouTube mwen oubyen poste l sou yon lòt platfòm avan ke mwen chanje l, rekalibre li pou mwen te ka pibliye sou sit la. Wouch, moun yo, m damou cheve m, cheve m bèl. Dezole. Donk, ofèt, se sa m te gen pou m te pataje avèk nou jodi an. M pa t vle fè videyo sa twò long, paske tout videyo m yo, m toujou ap pale anpil nan yo, videyo yo vrèman long. Donk, m panse si yon moun gen enspirasyon pou l fè yon blòg, m ka plizoumwen pataje enfòmasyon avèk moun sa, ou si w panse vi blogè, li vrèman se yon vi ki difisil. Li pa difisil, se yon chwa li ye, si w chwazi pou ekri, si w chwazi pou, moun ekri ap sou plizyè sijè. Mwen menm m chwazi pou m pataje eksperyans pèsonèl oubyen pataje opinyon sou lòt bagay. Gen moun ki ekri sou vwayaj, gen moun ki ekri, se pa vrèman fiksyon, bon, ofèt, wi, fiksyon, ki ap pale de yon istwa ki pa totalman vrè, ki fè w travay imajinasyon. Donk, chak moun ou ka fè blòg la pou diferan rezon. Donk, woutin yo ap gen kèk ti similarite ladan l kanmenm. E si yon moun ou vle fè sa tou, se yon bagay ki enterese w, ou renmen ekri, ou renmen pataje sa k nan tèt ou avèk moun, ou ka toujou fè sa. Kontakte yon moun ki gen blòg deja, mande moun nan sa l fè. Bagay m panse ki ka pi difisil, se platfòm. Se sou ki platfòm ou pral chita, se ki bidjè ou genyen pou w ka genyen yon website. Paske menm si l an liy, menm si w wè ou menm w ap li e bay moun nan pou gratis, se pa tout moun ki jwenn mwayen ki fè blòg gratis. Pa m nan koute m kòb. E m kwè pa anpil lòt moun yo tou, yo koute yo lajan pou yo ka genyen blòg la. Se jis ke yon moun ki blogè, li se yon moun ki renmen pataje enfòmasyon, ankouraje lòt moun li, paske li vrèman bon pou ou, li devlope entelijans ou, fè lekti vrèman fè ou menm ou ka antre nan eksperyans yon moun. Pa egzanp, si m ap pale de yon atik, m ap pale lè m te piti, men kòman eksperyans pa m te ye, sa ka fè ou menm tou ou santi w lye avèk istwa la, oubyen si te gen yon aspè, yon kote m te grandi, oubyen yon bagay ki te konn pase lan fanmi m te chwazi pataje sa, ou menm tou ou ka vin gen yon ide de enfòmasyon sa. Ou di mwen sou blòg lòt moun yo tankou Delatour ki gen anpil foto sou, ah, m kwè l vrèman montre lanmè, bèl kote ki gen nan peyi a. Se yon fotograf li ye, se bagay pwofesyonèl nèt, se pa ti bout foto m yo la ki fèt avèk telefòn. Donk sa yo se bagay serye nèt, ou kab gade moun nan pataje, ou si se yon moun ki renmen li sou kreyativite moun, ki renmen istwa ki entrigan, ou ka li website sa tou, Palorix lan, ki se Ale Raconte, m kwè se konsa blog la rele. Answit, oubyen si w bezwen gen ide sou vwayaj, wè moun ki pase lòt kote, pale anpil de vwayaj, de eksperyans, ou ka li Pye Poudre. Apre sa, m kwè gen lòt blog ankò ke mwen abone avè. Oh, m kwè sa genyen. M kwè m li Sage Regard tou. M te gen, semèn pase m pa li moun sa menm ditou. Sage Regard lan. Dezole, semèn pase m pa t li atik pa w la. Answit, ki lòt blog m kwè m konn li ankò? M menm kite lyen lòt blog mwen li yo sou blog pa m nan. Sa wè Noir de la Tour lan, Sage Regard, gon jounal pa m. M kwè m konn li jounal pa m nan tou. Pa anpil, paske li menm nan li konn rakonte bagay ki ap pase lan peyi an, li gen bagay sou evènman, gen bagay sou kanaval, eksetera. Donk, mwen li blog plizyè moun, mwen gade prezantasyon pa yo, paske li vrèman, lekti vrèman devlope lespri w, lekti vrèman, you know, enpòtan pou fè lekti, m pa konnen. Si yon moun ou pa renmen fè lekti, m pa ka di m pral fòse w li, men m panse se yon bagay ki vrèman enpòtan pou moun te ka fè. Donk, mwen fini videyo a jodi an la. Mèsi anpil ou menm ki ap swiv. Si w gen enspirasyon pou fè yon blog, w a fè m konnen, w a ekri m, kòmante anba videyo an. Epi, Google tou. Google, fè rechèch pa w, gade kisa w ap bezwen pou te ka ekri yon blog. Se yon bèl eksperyans ke l ye, lè w ap ekri, lè w ap pataje sa ki nan tèt ou ansanm avèk lòt moun. Pou mwen menm, se yon pastan. Se sa k fè, lè m pa gen tan, m pa vrèman ekri. Men se yon bagay m pa fatige pou m fè l. Mwen ka ekri chak jou, chak semèn, chak 2 semèn, depi m gen tan. Depi mwen pa pri avèk lòt aktivite ki merite atansyon m, se pa anyen ki difisil pou mwen ekri. Ok? Donk, kontinye li L'Audience, kontinye pataje atik l'audience.com yo avèk lòt moun, pou plis moun ka abòne sou blog la. M kwè kounye a la m gen 200, 200 konbyen moun, pa sonje, ki abòne ansanm avèk blog lan. Se pa mal, paske mwen fenk kòmanse. E, yeah, donk, pou mwen menm toujou amize m, toujou fè l tounen yon nan pastan favori m. Donk, se sa mwen te vle pataje avèk nou jodi an. Ok, apre sa, kisa ankò? Mwen di konsa ke mwen pral envite lòt blogè sou chèn nan, kote ke m ap poze yo kesyon. Kisa m gen pou m pataje ankò? M di nou deja, si nou bezwen enfòmasyon, poze m kesyon nan pati kòmantè la. M pa kwè m gen anyen pou m di nou ankò. Ke sinon, mwen renmen nou anpil anpil, jan m toujou di sa. Si se premye fwa w gade yonn nan videyo m yo, enskri sou chèn nan. Aktive ti son notifikasyon pou pa manke yon lòt videyo. Answit, si videyo sa te benefik pou ou, pataje l avèk zanmi w, pataje l avèk zanmi w, ak fanmi w. Sa m di la, zanmi w ak zanmi w? Pataje l avèk zanmi w, pataje l avèk fanmi w. Epi, n ap wè nan yon pwochen videyo. Bye bye.